Nouvèl sa li tonbe tankou yon bonm nan mond lan la. Depi aprè yon bon ti tan, Donald Trump li te lanse alèt la pou fè konnen ke Lachin li ap espyone moun depi ke wap itilize aplikasyon ke peyi sa li devlope, itilize enfòmasyon pèsonèl de ou a dè fen politik nan peyi Lachin. Dans un premier temps, anpil moun te di ke Donald Trump li fou. Se paske gon batay ant Etazini ak Lachin e Lachin lap fon devlope la an pwisans, yo te konprann Donald Trump se fou l ta fou. Ebyen nouvèl la li boulvèse tout mond lan la. Aprè plizyè mwa ankèt, plizyè gwo peyi ak anpil enstans ki konpetan nan kesyon enfòmatik, yo konfime gen yon sosyete chinwaz ki rele Zhenhua Data kap siveye non sèlman òm politik, selebrite, òm dafè, men tou manb nan fanmi moun sa yo e m pral fè w sezi, m pral ba w yon ti avan gou. Pitit fi premye minis kanadyen an, Justin oubyen Justin jan yo rele l la Trudeau, se youn nan moun ke sosyete chinwaz sa a Zhenhua Data l ap espyone. Kòman yo fè sa? Konbyen milyon moun yo gentan fè sa deja e m pral di w yon seri de non ke y ap espyone san w pa ta menm imajine. E ki pwofil moun ke yo espyone? Lefè ke ou menm ou gen imel, ou gen telefòn entèlijan nan men w, se youn nan kondisyon pou yo espyone w, ou pral wè èske nan jou k ap vin la yo pral tonbe espyone w tou san ou pa menm konnen. Ou ta renmen konnen, pa vre? Tout enfòmasyon sa yo pote yo pou ou nan videyo sa a. Definitivman, nan peyi Lèzetazini, se fen TikTok ak WeChat. Dimanch sa a k ap vini la a, li entèdi pou kèlkeswa moun nan ou telechaje ni TikTok ni WeChat nan peyi Lèzetazini. Donk, batay sa k te egziste deja ant Lachin epi Lèzetazini sanble l ap kontinye e n pa konn ki fòm li pral pran. Tout enfòmasyon sa yo nou pote yo pou ou nan videyo sa a jodi a. Avan menm ke mwen antre nan viv sijè a jodi a, kite m envite w, ou menm ki poko fè sa, al abòne ak Découverte à Gogo, ki se yon chanèl ke nou mete kanpe pou ede w dekouvri yon seri de sekrè kache nan mond lan. Si w ta renmen al verifye sa, ale kounya pou si w ta renmen konnen konbyen kòb yon prezidan peyi Etazini, Lafrans oubyen yon prezidan peyi Ayiti li ap touche. M garanti w, ou p ap regrèt. Gwo bonjou, gwo bonswa tout moun, mwen antre lakay ou ak menm kè kontan, menm lanmou an, pa bliye mwen se Wisly Jean, se menm detèminasyon an pou nou vide enfòmasyon sou ou. Nouvèl la tonbe tankou yon bonm nan tout mond lan la, anpil zòrèy ap kase la, anpil moun pa kapab kwè sa y ap viv la la, depi aprè Donald Trump te fin lanse alèt la. Anpil moun te ba l tò pou di ke a mesye sa se fou l fou, se pè l pè paske Lachin la ap fon monte an pwisans. Yo te di ke l fou. Ebyen aprè nouvèl sa a, anpil moun kòmanse bay Donald Trump rezon. Yon sosyete chinwaz ki rele Zhenhua Data, aprè anpil ankèt anpil peyi mennen, tèt kole ak anpil enstans ki konpetan, ki metrize kesyon enfòmatik, yo konfime la sosyete chinwaz Zhenhua Data l ap siveye non sèlman anpil òm politik nan mond lan, selebrite, òm dafè men tou manb fanmi moun sa yo. E pami youn nan moun sa yo ke y ap espyone la, pitit fi premye minis kanadyen an, Justin Trudeau, se youn nan moun ke y ap espyone. Kòman yo fè sa? Ki pwofil ke yo bezwen? Pa bliye, jodi a la nou à l'ère de l'information. Grand pwisans sa yo, ou konnen y ap envesti yon seri de milyon menm. E yo gen yon seri de sèvis de ransèyman ki fòme, ki konpetan. Donk, san enfòmasyon, ou pa kapab fè anyen nan mond lan jodi a la. Ou bezwen enfòmasyon dabò. E sa k fè w wè, peyi Lèzetazini, tout moun ke yo t ap chèche, fè anpil tan ap chèche yo pou yo rive kenbe yo, san m pa oblije site non yo la, se paske yo te gen enfòmasyon ki fè yo pran tan sa, men yo rive abouti a kenbe moun sa. Donk, gon batay la, kesyon pou pwisans, yon batay diplomatik, batay komèsyal ant Lachin e Lèzetazini. La preuve en est bien grande, anpil sanksyon te gentan tonbe deja sou peyi Lachin. Malgre sa, y ap monte an pwisans sou le plan teknolojik, sou le plan ekonomik, y ap vanse. Ebyen, aprè tout ankèt sa yo, aprè alèt sa Donald Trump li te bay, yo konfime ke ou menm k ap tande m la, ou gen iPhone nan men w, ou gen yon telefòn entèlijan kèlkonk, ou gen yon imel, gen posibilite, si w nan pwofil sa ke m pral bay la la a, pou y ap kontwole w san w pa menm rann ou kont. Antrepriz chinwaz sa, li genyen dè lyen etwa avèk lame e lè sèvis de ransèyman chinwa. Se sa ankèt anpil peyi, tankou Taywann, revele. Pa bliye li rele Zhenhua Data. Ki pwofil yo etabli? Kòman yo fè? Kisa yo bezwen pou gen kontwòl ou? Toudabò, yo gen laj ou. Yo gen dat de nesans ou. Yo gen pwofesyon ou. Yo gen estati marital ou. Yo gen adrès elektwonik ou. Yo genyen kontwòl tout piblikasyon ou fè sou rezo sosyo yo. Yo genyen tout foto w nèt. Yo genyen on ide de kazye jidisyè ou. M ap tou pwofite di w sa antre parantèz, ou menm k ap itilize Facebook pa egzanp, evite mete nenpòt kwa, met tout bagay pèsonèl ou sou rezo sosyo paske ou te aprann deja ke yo pa an sekirite, men sa l pa t ko pwouve. Ebyen, aprè tout rechèch sa yo, plizyè gwo peyi met tèt ansanm, yo kenbe antrepriz chinwaz sa a k ap espyone moun, k ap itilize done moun a dè fen politik. Ou pral wè poukisa. Antrepriz sa a ki rele Zhenhua Data, li se pi gwo fabrikan pis elektwonik nan mond lan. Donk, lè m di pis elektwonik, ou gentan gen yon ide. Donk, resaman la yo te anpeche l founi pis elektwonik ak jeyan Huawei akoz sanksyon ke Lèzetazini te mete sou li. Pa bliye, m ap pale w de yon batay komèsyal e yon batay diplomatik ant 2 peyi sa yo e k ap detire tankou yon elastik de jou an jou. Donk, se pi gwo antrepriz an kesyon fabrike pis elektwonik, m pa bezwen di w. Donk, se 2 moun ki trè konpetan. Donk, lè y ap fè pis elektwonik sa yo ke ou menm ou pral itilize, menm jan yo di yon telefòn la avèk IP telefòn nan, avèk òdinatè a, kèlkeswa kote ou ye, depi w ap fè yon aktivite kòmsi malveyan, yo kapab gen kontwòl ou, donk se menm bagay la. Gen enfòmasyon sou moun konsa. Kisa sa ekspè yo konprann ki pral genyen? Gen sa yo rele yon gè ibrid. Kisa ki yon gè ibrid? Donk, yon peyi antre nan yon gè ibrid ak yon lòt peyi, se lè l vle pran kontwòl peyi sa a oubyen nasyon sa a pa dè mwayen non konvansyonèl. Donk, non sèlman yo gen enfòmasyon sou ou, yo sible w, yo dezenfòme tout sa ou di, yo tèni otorite politik ou a dè fen politik, ekonomik sitou. Donk, lè kòmsi Lachin li fin gen tout enfòmasyon sa yo, kisa yo fè? Ou konnen nan yon seri de film, moun nan rele w la ou pa konnen l. Li ba w kote w fèt, li ba w non pitit ou, non madanm ou, ki bò l ap travay, etsetera. Epi l di w, al fè tèl bagay pou mwen, al elimine entèl. Oubyen, si w pa fè tèl bagay, men sa k ap rive w. Donk, lè yon moun rele w konsa, ou pa konn nimewo a, ou pa konn vwa a, ou pa konn telefòn nan, pou moun nan ap ba w enfòmasyon de ou konsa, m garanti w, ou pè pou tèt ou, men tou pou fanmi w. Paske si yon moun ap dekri w konsa, ou di tèt ou se yon moun ki konnen w byen. Donk, nan fim yo, sa w konn ap wè yo, se reyalite ke yo ye. Donk, se kòmsi m ta di w, se sa yo rele yon gè ibrid. Lè peyi a fin gen kontwòl ou konsa, li di w al fè tèl bagay. E sa k fè Donald Trump te fin anraje pou yo kanpe, pou yo entèdi tout aplikasyon sa yo nan peyi Lèzetazini. Pami tout selebrite, òm politik sa yo ke yo gen kontwòl yo, gen ansyen prezidan peyi Taiwan, gen madanm ansyen prezidan, gen anpil gwo selebrite la, anpil aktris, anpil chantè ke w pa t menm ta imajine ke antrepriz sa l ap kontwole. Se anviwon 4 milyon moun deja ke yo gentan gen kontwòl yo nan baz de done sosyete antrepriz chinwaz sa pito ki rele Zhenhua Data. Kidonk, ou menm ki gen email la, ki gen telefòn, ki gen yon telefòn entèlijan nan men w, si w pa pridan avèk li, y ap gen kontwòl ou san w pa menm rann ou kont. Se sa k fè m di w evite met bagay ki pèsonèl ou sou rezo sosyo. Antouka, kòman sa l ap fini, nou pa konnen. Definitivman la, dimanch sa k ap vini la, entèdiksyon a kèlkeswa moun nan pou telechaje TikTok oubyen WeChat nan peyi Lèzetazini. Se sa Departeman Komès nan peyi Lèzetazini l te fè konnen vandredi pase a la. Yo fè konnen ke yo obeyi ak dekrè sa ke Donald Trump te bay oubyen te pase debi out la la. Donk Ozetazini, TikTok se 100 milyon moun k ap itilize l. WeChat li menm se 19 milyon moun. Donk moun ki gen TikTok, w ap kapab itilize l, men w ap kapab resevwa mizajou. Men WeChat li menm, y ap entèdi l totalman. 6 out pase a Donald Trump te akize a dè fen despyonaj aplikasyon sa yo e l te egzije ByteDance pou l te vann aksyon sa yo ak Microsoft ou dimwens ak Walmart, sa ke yo te refize. Donk, non sèlman w ap kapab telechaje l apati de dimanch k ap vini la, si yo pa aksepte vann aksyon sa yo swa ak Microsoft ou dimwens ak Walmart, yo gen jiska 12 novanm si yo k ap vini la pou yo entèdi yo definitivman. Ou menm ki gen TikTok, apati de demen swa w kapab itilize l, men si yo pa aksepte apati de 12 novanm, ou pap kapab gen aksè ak TikTok ankò. Bagay yo konplike, bagay yo pa dous. 2 peyi sa yo m ap mande definitivman, èske yo pap fini pa mete men? Nouvèl yo se sa yo ye, bagay yo pa dous. Se vre TikTok, yo itilize l pou moun distrè yo, li pèmèt anpil moun dekouvri talan ke yo pat gen lakay yo, li chase strès. Men lè se batay diplomatik, batay politik k ap fèt, tout strès ale yon kote, chita yon kote, la a se batay politik, C'est un jeu d'intérêt. Antouka, bagay yo pa dous, mwen rele Wisly Jean, mwen pap janm sispann enfòme w, ou jis gen pou kite yon like sou video sa pou fè kè nou kontan men tou pa bliye voye je sou dekouvèt agogo m garanti w ou pral dekouvri sa w pat janm panse te egziste nan mond lan. Mwen renmen w anpil, m ap ba w randevou.